Jodi a, mwen pran yon ti tan pou m ka pale avèk fanatik Doktè Reflechi yo. Doktè Reflechi, nou wè leson ke l bay depi nan kòmansman, nou wè ki mizè ke l pase pou l rive doktè, e li rive doktè tout bon vre. Se sa ki fè ke mwen vle mande nou pou nou ka kontinye sipòte Doktè Reflechi avèk tout crew li a, paske nou gen anpil moun nan crew an, so nou sipoze ede pwogram nan pou nou ka avanse pi devan. Leson ke nou pote nan avèk Doktè Reflechi, nou wè ke se leson ki pou sèvi nou pou demen. Doktè Reflechi pa te doktè nan peyi l, men se nan peyi etranje ki rive doktè. Imedyatman, pou l ta rive doktè, li te pran anpil brimad. So, lè nou gen yon vizyon, kèlkeswa peyi ke nou ale a, nou sipoze travay sou vizyon an pou nou kapab reyalize l. Nou gen anpil fim k ap pase pasi pala, men nou kap wè nan epizòd Doktè Reflechi yo, gen anpil leson nan yo. Pa neglije gade yo, pa neglije tande yo, epi pataje yo tou. Lè nou pataje yo, ankouraje zanmi yo pou yo kab abòne pou nou. Paske fim nan, lè nou monte l, li pran tan. Non sèlman li pran tan, e nou pa gen estidyo. Lè nou gade bèl fim sa k monte konsa, chak fim ki monte konsa, se lakay aktè yo, aktris yo, epi avèk yon seri de gran kote nou twouve nou fè fim nan. Imedyatman ke nou fè preparasyon sa, gen blan k mande m kòman m fè reyalize yon tèl fim parèy. Ebyen, avèk lespri nou, avèk vizyon nou, avèk santiman nou, e nou konnen nou vle ofri pèp la yon bon bagay, nou pa vle fè nenpòt bagay konsa konsa, ebyen, nou chèche mwayen, chèche plas, lwe plas, fè fim nan. So, lè nou gade l, nou abòne, nou bay aktè yo yon chans pou yo ka kontinye fè fim toujou. Alò, epizòd sa yo ki fin pase, nou gen 2 fim, jiska 3 fim, nou gen yon fim ki gen 2, ki gen premye, gen yon swit, avèk yon fim ki te rele Kout Ba nan la Fanmi. Nou wè leson gen nan yo. Aktyèlman kounye a, nou pral voye yon nouvo fim, yon nouvo epizòd ankò, ebyen, epizòd sa n t ap renmen l anpil. Epizòd sa pa te fèt Ozetazini, li te fèt ann Ayiti dirèk. Li fèt nan Miragwàn, li pase Pòtoprens, l al Miragwàn, de Miragwàn, nou monte Payan. So, moun ki moun nan sid yo, nou konnen sa m ap pale a. Nou jwe fim nan plis nan Renòl. Kote nou pral wè yon seri de aksyon ki fèt nan fim nan, n ap kontan yo. Sitou, si w se kretyen, fim sa li bon pou ou. Gen anpil moun ki kapab konnen ke lòske w gen Bondye nan lavi w, ou gen yon pwisans, Satan pa ka fè w anyen. Paske te gen 2 jenn gason nou gen pou nou wè, yon jenn gason k ap fè pedan, ke li se bandi ke li ye, machèt li nan men l. Ebyen, lè l rive kay bòkò a, bòkò a fè l tounen yon kabrit. Men moun ki t ap sèvi Bondye a, lè l rive kay bòkò a, li dòmi kay bòkò a, li leve, l al lakay li an byen, anyen pa ka rive l. Konsa, m ap mande nou, tanpri, kontinye abòne avèk Doktè Reflechi, e n ap kontinye voye bèl fim pou nou, bèl epizòd pou nou, epi lè n ap gade yo, pran tan nou, pa just kouri pase sou li. Reflechi, menm jan avèk Doktè Reflechi, pou nou wè jan fim nan nòmal. E m ap voye fim nan pou nou samdi si Dye ve, m ap voye yon nouvèl epizòd pou nou, n ap kontan anpil. So, tout moun, separe fim nan, separe yo, epi lè fini, pataje yo, epi abòne, ann nou kontinye fè bèl bagay pou Ayiti, m kapab di. Paske chak lè yon Ayisyen fè yon bagay, se pou Ayiti nou fè l. Nou pa fè l pou nenpòt ki, nou fè l pou peyi nou. Menm lè gen nèg ki pa renmen peyi nou, men mwen menm, pou m byen di w, se nan kè m Ayiti ye, m ap toujou kenbe l nan kè m. Ke Bondye beni nou, epi n ap kontinye pwogrese alèd de èd nou. Babay.